Nou di yon gran bonswa, bonswa mes chéris, bonswa tout zanmi resèt senp e fasil yo. Jodi a se tout yon plezi nan lè sa e pou nou salye w pandan ke li pral fè 11 è e nou vrèman kontan jis pou nou kapab vin pataje enpe nan solèy nou ansanm avèk ou e pase tou jis pou nou vin pataje avèk ou yon kout konsèy. Kòman nou ye? Èske nou te gen yon bèl jounen? Kòman tout timoun mwen yo ye? Èske yo byen? Nou menm nou kapab di jiska prezan, Lesenyè fè gras, nou trè byen, tout fanmi mwen byen, sof ke anpil fatig e anpil fredi tou nan lè sa. Jodi a la menm fredi a menm te desann nèt, se te yon bagay grav pou tout moun ki leve bonè e pou tout moun tou k al travay nan aprè midi, pou tout moun tou k al travay, ki pral travay nan lè sa. Jodi a menm se siklòn, yo te gentan anonse l, anndan siklòn sa ap gen anpil van, ap gen anpil fredi. Mwen viv moman sa jodi a, se te vrèman teribleman. Men Jezi Kris fè gras, nou trè byen. E, alò, si w fèk tonbe sou paj sa, jan ke ou wè l lan, se resèt senp e fasil. Toutfwa, ou poko abòne, ou kapab abòne. Toutfwa tou, ou poko janm pataje videyo nou yo avèk yon moun, yon zanmi, fò ou poko pataje nan yon gwoup, nou envite w fè sa, ou p ap regrèt. Se sèl fason, se sèl mwayen tou, w ap kapab ede nou grandi fanmi sa. Envite yon moun vin fè pati fanmi an. Lè sa, w ap kapab ede nou avanse pi byen. E jan ke mwen te di nou pandan jou yo, e mwen pa gen ase de tan jis pou mwen filme videyo. Paske filme yon videyo, sa pran di tan, sitou lè ou gen timoun, ok? Lè ou gen timoun epi tou ou gen lòt aktivite, sa pran di tan jis pou filme yon videyo, pou edite l, tout sa. E men m te di avan ke menm mwen dòmi, pandan jou yo, m ap pataje 10 minit ansanm avèk nou e chak swa, ok? Nan lè sa, tout moun ap dòmi. Tout moun deja ap dòmi. M fè tout moun dòmi, tout moun gentan bwè te, tout sa, pou chofe yo, epi mete yo kòmsi an bon eta, jis pou yo kapab dòmi byen nan moman frèt la. Epi m jis kouri retounen, jis vin pataje kèlke ti minit avèk nou avan ke menm m al dòmi. Epi tou jis pou n al rebat fè ankò 5 è edmi di maten, ok? Jan ke nou wè m nan, nou kapab wè m vrèman fatige, n ap kapab wè vizaj lan. 5 è edmi nan maten a 11 è di swa, sa fè anpil tan e anpil travay fèt nan lè sa, ok? Jodi a, de kisa ke nou vin pale e ki konsèy ke mwen pote pou nou nan kay la e jodi a. Sa ka rive li pa pou ou, sa ka rive li pou yon lòt moun. E sa k fè m di ou toutfwa ou pataje videyo yo, konsa yon lòt moun kapab benefisye de tout konsèy yo, yon lòt moun tou kapab benefisye de resèt yo, yon lòt moun kapab vin aprann avèk nou. E konsa tou nou menm tou, nou kapab aprann ansanm avèk ou e avèk lòt moun ou pral pataje videyo nou yo, ok? E jodi a ki konsèy ke mwen pote pou nou byen, byen rapid. Mwen konnen gen anpil nan nou k ap soufri avèk timoun yo nan koze pa vle manje, ok? Pwoblèm apeti pou timoun yo. M konnen depi se manman ou ye, depi ou remake timoun ou an pa gen apeti, sa pa ka fè w byen ditou. Paske lè timoun nan pa gen apeti, lè w gade wè timoun nan li pa ka, non sèlman li p ap manje, ok? Pa gen anyen ki enterese l kòm manje, manje sèl, ok? Timoun nan tou, sa ka vin desann li nan pwa li. W ap gade, w ap wè vizaj timoun nan kòmanse ap desann, ok? W ap wè ti kò timoun nan, lè w ap benyen l, ti kò timoun nan kòmanse vrèman ap desann. Etanke manman, sa pa ka fè w byen. Etanke papa tou, sa pa ka fè w byen, w a konprann. E sa k fè, nou toujou dwe fokis sou timoun yo pou nou konnen ki rezon ki fè timoun yo pa manje. Èske pa gen yon rezon? Ki sa k fè timoun nan pa gen rezon? E pazavan ke menm nou pase e dòz sa, oubyen nou kapab pase siwo sa avèk ou, oubyen nou te kapab di remèd sa, yon remèd ki vrèman senp, natirèl, ki p ap sèlman ede timoun nan pou l dòmi, men l ap ede, l ap netwaye sistèm iminite timoun nan tou, ok? L ap kapab rann li manje, l ap kapab rann li pou li kapab dòmi tou, ok? Pazavan ke menm m pase dòz sa ansanm avèk nou, kisa ki kapab fè timoun yo pa manje? Gen anpil koz ki kapab rann timoun yo pa manje. E premyeman, si timoun nan gen gaz, fò tcheke pou wè si timoun nan pa gen gaz, ok? Si timoun nan gen gaz, sa kapab anpeche timoun nan manje. Lè n ap pale nan ki tranch daj, si n ap pran yon timoun de 1 mwa a 2 zan, nou konnen timoun sa yo, li enpòtan. pou nou kontakte pedyat timoun sa yo, ok? Paske dòz sa nou pral pase w la, li pa pou timoun tranch daj de 1 mwa a 2 zan, ok? E de 2 zan o pli, timoun sa ap kapab pran dòz sa. Si timoun nan gen gaz, li kapab anpeche li manje, ok? Si timoun nan strese tou, ok? Si timoun nan gen yon bagay ki pa fè l byen, swa avèk zanmi nan lekòl li, swa nan espas l ap viv lan, milye a pa reponn, li pa santi l konfòtab, sa kapab retire apeti timoun nan. Se tout bagay sa yo nou bezwen teste, ok, bò timoun nan, jis pou nou konnen egzakteman ki koz ki kapab fè timoun nan li menm li pa manje. Yon lòt bagay ankò ki kapab anpeche timoun yo manje, se tout fwa, kòmsi ou bay timoun nan twòp bagay dous, sa kapab retire apeti timoun nan. Se sa k fè, tout fwa ou wè timoun nan pa manje, w ap wè li, tout fwa ou wè timoun nan renmen bagay dous anpil, ou jis chita ap ba l manje bagay dous, manje bagay dous, imedyatman w ap wè l pa vle manje bagay ki sèl. Ebyen lè sa, kisa ke ou dwe fè? Ou dwe kòmanse ralanti sou tout bagay dous w ap ba li manje. Si w te konn ba li 2 bagay dous pou jounen an, w ap kòmanse pa ba li youn, ok. W ap pran yo, petèt ou kapab sere yo nan yon espas ke li pa wè, konsa jis pou li pa atire vè yo menm, ok. Lè w ap kontinye diminye jiskaske ou retire bagay dous vè timoun nan jiskaske li revin repran apeti l, ok. Bagay dous se youn ki, se youn nan bagay ki vrèman, vrèman retire apeti timoun yo. Apre sa, kisa ankò ki kapab koz, youn nan lòt bagay ki kapab koz timoun yo pa manje, se jwèt. Ok? Se jwèt. Si timoun nan se yon timoun ki renmen jwe anpil, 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 li sa tou kapab retire apeti l. Timoun nan jis rete li fokis nan laptop li, li jis fokis nan tablèt li, li jis fokis nan televizyon an, l ap gade ti komik, l ap gade kèlanswa sa l ap gade a, li jis adapte l la, sa sèlman e pran tout, kòm m te ka di a, tout lespri li, tout sa yo tou kapab retire apeti timoun nan. Toutfwa, n ap bay timoun nan jwe, nou gen yon nonb de tan jis pou nou kapab ba li jwe, ok. Si nou di n ap ba li 2 zèdtan, 3 zèdtan pou li jwe, aprè 2 zèdtan, 3 zèdtan, li fin jwe, ou jis retire li nan ekran, ok. Ou jis retire tablèt la nan men l, epi tou di lè sa, se lè pou manje, lè sa, se pou devwa, lè sa, se pou fè sa, se pou fè sa, ok. Paske timoun nan vrèman rete jis li fokis nan sa l ap gade a, sa tou kapab retire apeti timoun nan. Yon lòt bagay ankò, ou kapab rete kòmsi a la siveyans de timoun nan ki kapab koz li pa manje. Se si toutfwa ou wè timoun nan pa fè dijesyon byen. Si timoun nan, kòm m te ka di, li konstipe, ok? Lè timoun nan. Mèsi mon chéri, mwen salye w, m va gete plis. Lè timoun nan ale fè sèl, ok, fò w byen gade èske li fè l byen, ok. Èske li fè l byen, èske lè l ap fè l, èske li pa li pa redi, ok. Èske li pa redi lè l ap fè sèl, èske li byen fè l. Tout sa yo kapab rann timoun nan li menm li pa manje. Si toutfwa timoun nan pa fè yon li pa fè dijesyon byen, sa kapab anpeche timoun ou an manje. E se si gen anpil lòt bagay toujou ki kapab rann timoun nan pa gen apeti. E sa k fè etanke manman, etanke papa, nou bezwen rete pre timoun yo, konsa jis pou nou kapab ba yo soutyen nou, jis pou yo kapab viv yon bòn vi, ok. Ki dòz jodi an nou pase, n ap pase avèk ou, ou kapab fè pou timoun sa vrèman senp e fasil. Aprè, ou pral retounen anba videyo a, epi tou jis pou kapab di mwen mèsi. La a, nou genyen jenjanm, ok? Nou genyen jenjanm. La a, m te gen yon ti bout, ou menm ou kapab pran yon pi gwo bout, ok? Sa pral depann pou konbyen jou w ap fè l, ok? Ou kapab pran yon pi gwo bout. Aprè, la a nou genyen siwo myèl. N ap genyen siwo myèl, ok? N ap genyen siwo myèl. Lè ke w ap prepare dòz sa a, w ap jis lave jenjanm nan epi w ap kale l. W ap kale l epi w ap mikse l. Ou p ap pran, ou p ap ajoute dlo ladan l. W ap jis pran dlo jenjanm nan bay la. Toutfwa ou pa gen yon miksè, ou kapab graje l jis pou sèlman pran dlo a. Lè ke ou fin pran ji jenjanm nan menm, san ke ou pa ajoute dlo ladan l, w ap ajoute yon 3 kiyè myèl ladan l. Ok? W ap ajoute yon 3 kiyè myèl ladan l, epi w ap brase li jis pou kapab byen fè melanj lan. Byen tande kòman m di l, w ap jis pran jenjanm nan, w ap mikse l, ok? W ap graje l, ok? W ap graje l, lè ke ou fin graje l, ou p ap ajoute dlo ladan l, w ap jis pran ji jenjanm nan sèlman. Aprè, ok? W ap ajoute yon 3 kiyè myèl ladan l. Pa ajoute sik ladan l, w ap jis ajoute siwo myèl la. Aprè, w ap brase l. Kòman w ap bay timoun nan dòz sa a? W ap kapab ba li yon kiyè nan maten lè ke li fin bwose avan ke menm li manje, e aswa lè li pral dòmi, w ap kapab ba li yon kiyè. Èske granmoun pa ka bwè l? Wi, granmoun ka bwè l. Ou kapab bwè yon ti bagay kanmenm. Ou kapab pran yon 2 kiyè, ou menm ki granmoun, toutfwa w santi ou pa gen apeti, ou kapab prepare dòz sa a. Non sèlman li bon pou timoun, l ap bon pou ou, l ap kapab byen netwaye w, mes chéries. Mwen panse nou te byen tande fason ke mwen te ba pase dòz lan pou nou e fason ke n ap aplike l. Dòz sa a, lè ke ou fin prepare l oubyen remèd sa a, siwo sa a, lè nou fin prepare l, kòman n ap konsève l? Nou kapab pran yon boutèy oubyen ou kapab pran yon bokal, ok? W ap jis konsève l nan yon bokal oubyen yon boutèy epi w ap mete li nan frijidè. Ou kapab jis mete l nan frijidè pou anviwon 5 jou, ok? W ap kapab bay timoun nan yon kiyè nan maten avan ke li manje, epi tou w ap kapab ba li yon kiyè nan la sware, mes chéries. Toutfwa ou gen yon timoun k ap soufri nan men w, ki pa ka manje, se gade w gade wè timoun nan kòmanse demegri, ou kapab wè timoun nan kòmsi kòmanse pèdi bote li, ou mèt al eseye remèd sa, epi tou w a kapab retounen vin di mwen mèsi anba videyo a. Nou salye chak grenn zanmi ki te moute live lan jodi a. Nou di w mèsi, se te yon plezi aswè a jis pou nou te pataje kèlke minit nan tan nou avèk ou. Toutfwa ou gen yon kesyon, nou prè jis pou nou tande w. Ok, mèsi. Pa yo pa pran pou mwen. Gen youn nan bebe yo ki leve. Ok, ann ale, e m ba nou yon minit, yon minit jis si nou gen yon kesyon nou kapab poze l, epi jis pou nou kapab pran konje de ou. Li deja 11 è degrennen la, epi tou jis pou nou kapab al repoze. Toutfwa pa gen kesyon, n ap fè yon rapèl de tout sa nou te di aswè a. Jodi a, nou t ap pale de timoun yo ki pa ka manje, timoun yo ki pa gen apeti, timoun yo ki jis rete y ap demegri nan men nou, timoun yo ki jis rete y ap pèdi bote yo akoz yo pa gen apeti. Nou te di kisa ki koz timoun nan pa gen apeti, kisa ki ka fè timoun nan rete li jis pa vle manje. E nou te pataje ansanm avèk nou yon dòz oubyen yon remèd ki kapab ede w jwenn solisyon avèk timoun sa nan laj de 2 zan ou pli. Ok? Nou te di w, koz, premye koz, youn nan koz ki kapab rann timoun yo pa manje, se toutfwa timoun nan strese. Sa ka rive timoun nan nan milye l ap viv lan li pa byen, sa ka rive nan lekòl li, gen yon timoun ki petèt ap mal, kòm m te ka di sa, ap nwi li, sa ka fè li strese. Sa ka rive tou nan milye l ap viv lan, sa ka fè li strese. Fòk ou aji sou sa. Kisa ankò ki kapab rann timoun nan pa manje? Si timoun nan gen gaz nan vant li, sa ka koz timoun nan pèdi apeti l. Ankò, nou te di kisa ki ka koz timoun sa pèdi apeti li nan jwèt timoun yo ap swiv yo. Lè timoun yo ap jwe, toutfwa ou jis kite yo la nan televizyon oubyen nan tablèt yo, tout sa yo kapab pran apeti timoun yo. Ankò, nou te di si timoun nan pa byen fè dijesyon, ok, fòk ou byen fokis de sa tou. Èske lè timoun nan al fè sèl, èske li byen fè l, ok? Fòk ou veye sou sa yo, tout sa kapab tou fè timoun yo pa gen apeti. E nou te di w ankò, ki dòz nou te pote pou ou, akonpanye, pou akonpanye timoun yo, e te jis pran yon bèl mòso jenjanm, w ap jis mikse l oubyen ou kapab graje l, w ap jis sèlman pran ji an, w ap ajoute yon 3 kiyè myèl ladan l epitou w ap byen melanje l. Siwo sa, ou kapab bay timoun nan yon kiyè nan maten, lè li fin bwose dan avan ke li manje, e yon kiyè aswa lè li pral dòmi. Ou menm tou granmoun, ou kapab pran yon 2 kiyè ni nan maten, ni nan aswa, jan ke mwen di w lan. Mwen panse ou p ap regrèt. Ok, mes chéries, se te tout sa ke mwen te pote pou nou aswè a. Pa bliye ke mwen renmen nou. Pa bliye Jezi ap retounen. Toutfwa w te wè videyo a te enteresan, ou wè gen yon lòt moun ki kapab benefisye de li, ou kapab like, ou kapab pataje l. Sa p ap manke, m p ap pa manke di nou mèsi. Ok, ma chérie Dalène, mwen salye w. E se tout yon plezi, jis pou m gen w nan live la. Aswè a, mwen konnen fredi an kòmanse ap byen tape nou Chili menm jan avèk mwen nan Brezil. Fredi a vrèman kòmanse antre sou nou avèk yon volim ki vrèman elve. Mwen te kontan avèk nou, mwen renmen nou, bizou, bizou. Pou yon lòt live.